Bon. Ah, m pa janm wè w menm menm. Sa k pase, ou pa janm kwaze a Sifra menm? Oh, oh, William David! Oh! Wè, m lonmen non misye. Ou mache sou, ou mache sou non, wi. Gade mesye yo, kòman nou ye menm? Anfòm, ou mache sou non, wi. Ah, monchè, ou konnen, jodi a la nèg pa prete. M prese, ou konnen sekirite a k ap bat kò l la. Jodi a m gon bon plan pou li, monchè. M pral fèmen bouch misye sèk. Kòman sa? Monchè, m pral met misye lan cho. M gon anvlòp, m pote kòb pou Darline ka peye kay la. Kounye a la, m pral bay sekirite a la, m ap di l pou l peye kay li. Epi menm kote a, m pral rele Darline, m ap di Darline bay sekirite a yon kòb ba li. Kounye a li menm, si l gentan gate kòb sa la, l ap pran lan cho, monchè. Men kote ou pase ou tonbe sou plan sa? Non monchè, ou konnen nou menm nou toujou ap travay. Nou toujou ap travay kanmenm, n ap chache yon jan nou jere sa kanmenm. Anben pa gen cho. Tout sa w di, tout sa w di e sa nèt. Gade, kenenpòt sa k genyen, depi plan an moute, depi l pase m ap fè w konnen. Wi, byen oke, pa gen pwoblèm. Ou konnen nèg tè a nou ye, nou pa janm pa gen. Mwen m ap fè w ti pale a misye la, ou konnen. Ah, nou mèt degaje n, degaje nou. Paske m pral gade, m te wè sekirite a lan anlè a la. M pral kote misye la. M ap bon sou li jodi a kanmenm. Pa gen cho, pa gen cho. Anben. Respè, baz. Respè, wi. Ok. Davi, e matant ou, kòman l ye? Li byen. Li byen? Wi. Men li fè mye kounye a, wi? Wi. Anben, pa gen pwoblèm. Sa k gen, n ap pale. Ebyen, pa gen pwoblèm. Anben, ok. Anfòm. Men sa k pase menm? M bon, wi. Ou poze? Wi. E mennaj ou? M poko gen. Ou poko gen mennaj? Non. W ap betize monchè. Wi. Men m ap fè yon ti piti pou ou, ou pa t ap vle? Non. Ah monchè, kòman ou p ap vle a? Poukisa m twò piti toujou? Ah, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. La, m bezwen konn se pa defwa k ap vin la. Kòmandan. Paske nèg sa, m pa vle wè nèg sa. Non monchè, ou pa gen pwoblèm. Nan sektè a, non m pa vle wè Ou pa gen pwoblèm monchè. Nou se yon nèg san pwoblèm nou ye monchè. Ou depi w tande Sifra monchè, se yon nèg san pwoblèm li ye. Pa gen wè, tout kote Sifra pase, l pase pou lapè. Pou lapè, san pwoblèm, nou pa gen kenn pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm. Ou konprann? Kòman sa ye menm? Kòman sa ye? Nou konnen. Kòman aktivite a ye? Nou poze nou, nou konnen move lavi k ap malmennen nou. M konnen pou moman kowona yo, bagay yo pa fasil. Bagay yo pa tèlman fasil. Men se isi a la ou travay la wi kounya. M travay tout kote. M travay bò Dalin nan, m travay pa bò isi a tou. Konn bagay yo pa bon, afè kowona a la, ou konn jan bagay yo ye. M konn jan sa ye. Monchè, m pa prèt pale anpil. Ou pa prete. Paske m gen reyinyon avèk 3 moun la k ap vin kote m lakay la. Wi, sa menm. Men kòm mwen konnen kòman bagay yo ye, E m jwenn avèk ou la kòm jodi a la se papa zèv mwen ye, se zèv m ap fè. M konnen gen anpil moun ki gen an difikilte pou de afè de kowona, moun yo pa travay, yo mal pou peye kay yo. Alò m pa prete, se yon kòb m pote pou ou, pou w ka peye kay ou, pou peye, pou w ka manje. Donk nou pase wè w la, e donk jan w wè a, se konsa, e konsa bagay yo ye. E konsa bagay yo ye. Monchè, m pa prete non, gason. Eben, ok, mèsi anpil, paske konn bagay yo tèlman, bagay yo, a vle di, e pa pou sa, tanki pou lib nan katye a, a nou konnen. Ti kal pa ti kal, ou konn bagay yo. Nou pa gen pwoblèm, monchè. Eben, ok, pa gen pwoblèm, tchaw. Epi, respè pou mwen la. Tchaw byen, babay, babay, tchaw. Ok. Mesye, gade yon bèl madmwazèl. Bonswa, wi cheri. Bonswa. Kòman ou ye? E fanmi yo, kòman yo ye? Anfòm. Ou kanpe pou kont ou, poukisa ou kanpe pou kont ou? M ap gade lari a. W ap gad lari a? Èske ou pa ta renmen m kanpe menm kote ansanm avè w pou nou gad lari ansanm? Sa ka rive, ou gen dwa kanpe. M gen dwa? Oh, ebyen, si l ta posib pou mwen, ke m ap byen kontan, paske ou konn jan bagay yo ye, lari a tèlman terib, ou konn. Si m te bò kote l t ap pi bon paske nenpòt moun pa ka fè nenpòt bagay. Enhen, apre sa kòman tout fanmi yo ye? Sa vle di. Lapè Bondye avèk nou. Oh, lapè Bondye avèk ou, pastè. Bondye beni w. Bondye beni w. Kòman w ye? Bondye beni w, ma sè. Tout bagay anfòm? Bondye beni w. Enhen. Tout bagay anfòm, gras a Dye. Bon, tout bagay anfòm, gras a Dye. Sèvitè, mwen trè kontan ke mwen rankontre ansanm avèk ou aprèmidi a. Wi, wi. Men chak fwa ke nou toujou ap fè pakou misyonè, n ap mache anonse la bòn nouvèl Jezi Kris ki gen pou l retounen. Men si yon moun poko asèpte Jezi, ou se yon moun pèdi. Men eskize nou pa konnen èske ou asèpte Jezi deja oubyen èske ou poko. Bon, ke m asèpte Jezi deja, men a vle di men m te soti deyò ankò, m t al nan lemonn. Men le moman m poko ka retounen, m poko ka asepte Jezi pou jounen jodi a. Lè m vle m asepte l vrèman, men se pa jodi a. Se pa jodi a. Men kisa ki anpeche w fè w pa ka renmen asepte Jezi? Bon, ou konnen, gen anpil difikilte nan bagay yo, ki pa konsa pou kou al pran Jezi. Pandan ke w ap di gen anpil difikilte, m ap di w, yè, pandan w deyò a ka gen difikilte, men lefètke w vin asepte Jezi, Lè sa, tout bagay yo pral vin posib. Tout sa ki te enposib yo, tout ap vin posib. Bon, ok. Bon, gen yon lòt jou, men pou jounen jodi a, ke nou p ap kapab, paske m ap fin kontinye pale yon bagay a madmwazèl la. Epi ou konnen nou p ap ka fè anpil tan, pastè, men nan yon lòt ka. Pa gen pwoblèm, men fò m anseye madam nan, èske l aksepte Jezi deja? Non. Poko. Poko? Ou pa ta renmen aksepte Jezi? M ap fè sa, men pa pou kounya. E pa pou kounya? Men kisa ki anpeche w ki fè w pa aksepte Jezi kounya? Anyen menm. Anyen menm? Men si pa gen anyen ki anpeche w, m ta swete w pwofite okazyon an pou w kapab aksepte Jezi Kris. Paske lè w vin an Jezi Kris, ou se yon lòt moun. Ou wè jan w bwòdè la? Si w ta vin an Jezi Kris, w ap pi bwòdè toujou, w ap sanble ak premyè dam nan ki se madanm prezidan. Ok, paske lè w an Jezi, ou se yon lòt bagay. Ok? Ou prè pou sa? M poko. Men sè m, lefètke e pa volonte w, apremidi a pou aksepte Jezi. Nou swete yon lòt fwa n ap rankontre ankò. Bondye gen menm ka fè tout bagay. Ok, ok, Bondye beni w, pastè. Nou kontinye. Nou mèt kontinye devan. Epi yon lòt, tande? Ok, dakò. Ok, sa m ta di, m ta renmen ke m pote yon ti bagay pou ou, m pa konnen si w ap kapab pran nan men m, paske kòm se premye jou, m pa konnen, paske m pa konnen si w gen pou mwen, m ta renmen pote yon ti bagay pou ou. Bon, mwen konn gen bil pou m peye, m gen bil machin, m gen bil kay, li t ap byen enpòtan. Bon, ebyen ok, ebyen, men cheri, m pote ti bagay sa pou ou, epi w a degaje w. W ap peye tout bagay yo, tande? Ok, yon lòt fwa, tande cheri? Mèsi. Ok, tchaw. Mèsi Jezi, mwen peye bil mwen yo. Mèsi Jezi, m pran lari a la, m byen jwenn kòb m ay peye bil kay mwen yo, m al achte telefòn. M santi m kontan. M pa pran lari a pou kont. M pran poz mwen. Vre. Bonswa, bonswa madam. Bonswa, kòman w ye? Mwen la chérie, e ou menm? Di m non, w ap fè gwo madanm. Ah, ou konnen, mwen la, nou poze. Di m non, poze w. Avè m w ap anvlòp ou nan men w, bon. Ah, on nèg m sot kwaze la. Manti! Ban m ti anvlòp sa, m pa t gen espwa, m peye kay, m peye machin mwen. Ah, men nèg la yon bon nèg. Oh, m santi m kontan. E kontan m kontan wè m vin repoze m la, wi. Ah, men yon bon bagay, yon bon bagay, yon bon bagay li ye. Se sa, depi wè l pa ba w ti kòb. E sa mwen ye, hein? Lè ou konsa ban m ti kòb la. Kòb la bèl. Wi, l bèl. Wi. Sa pa madan pastè? Oh! E pa li te mouri a? Wi. Bondye beni w, pastè. Amèn, pastè. Bonswa, madan pastè. Kòman w ye, madanm? Mwen byen, ou menm? M sezi wè w, madan pastè. M te di w te mouri, m konnen w mouri vre, wi. Non. Pastè t ap bay manti sou madanm. Men pastè ou menm, ou gou mòtò nan kò w, men pastè ou pa pral nan syèl, non. Madanm pral nan syèl avèk Jezi. Li di, mwen wè pastè, pastè di m ou sa w mouri, madan pastè. M konnen w mouri vre, wi. Pou jan m te wè, mwen m panse m t ap mouri. Ah, non, e bon, apèn leve pi bèl kounya. E Laza li ye. E Laza, e Laza. Mwen lè Tabita te nan tonm nan. Epi Mari te di si frè li a te la, si Jezi te la, frè li a pa t ap mouri. E vre. Ebyen se sa ki pase sè a. Ah, men pastè w gen may, wi. Se pa si tèlman may. Pastè w renmen koze avèk la. Kèt lòt fanm li te wè fè l di sa? Non, se pa Kèt lòt fanm? Ou konprann, m p ap bay manti. Se pa wè li ap fè sou mwen, madan pastè. E vre, madan pastè, di w mouri. Mwen m panse e vre, wi. Se la verite. Mwen rele nan telefòn, antre m pa ka antre. M pa ka antre nan kontak ou, sa fè m pa t konnen se manti pastè t ap fè, wi. Kouman moun yo ye, madan pas? M pa t byen vrèman. Men ou te byen ak yon bèl non, manman. Oh wi. Ou byen bèl, ou byen gwo. Wi, gen. E pa sèlman blag n ap bay, men èske ou pa ta renmen aksepte Jezi aprè midi a? Non, madan pastè, m te aksepte Jezi deja. Moun pa konn aksepte Jezi toutan. Se yon kretyen m ye. Jan m wè w la, ou pa sanble moun ki konn aksepte. Bon, m avèk jip pastè, bon, m avèk rad sou mwen. Men pastè toujou renmen obsève moun. Chak ou kontan avèk moun, w ap obsève moun. Ou pa ta dwe avèk yon konsa e dekolte sou ou, n ap gade anba ponyèt ou. Men pastè, ou menm sa k pi mal ou fè l wi. W ap mache pran premye fanm wi. Non. Sa k pi mal wi. Men kisa ki idantifye w? Wè madan pastè, pastè madan pastè se yon moun ki trankil, ki moun ki dousman, li e k fè bagay nan met men sou ou deja. Antouka, nou pa vini pou nou fè literati. Wi. N ap mache preche la parole de Dieu, le fait que w ap akize m. Se pa akize, bagay serye m ap pale wi. Sa ou di fèt, m pa fè. Alò, nou wè se plan Satan. Plan Satan. Men li pa yon pwoblèm. N ap toujou mache preche levanjil la. Mwen preche bay pastè, pastè pa konn gen nen nan figi yo. Pa vre? Tout pastè sanwont. Si manman m ak papa m pa abandone m, Bondye li menm ap kenbe yo. Ap kenbe m, ok. Sè m, rete nan lapriyè. Ke Bondye kòmande mwen ou ta aksepte Jezi. Ou pa ka mande m toutan, madan pastè. Kilè sa m poko gen 2 semèn depi m aksepte Jezi non. Pastè genlè bliye. Etanke yon sèvant. Genlè bliye yo bliye. Genlè pastè, pastè konvèti yon moun, li genlè je l nwaye. M pa renmen fòm ou ye nan lari a, madam. Ki fòm mwen ye, pastè? M ap gwo chip mwen sou mwen, pastè. Nan legliz kote nou sèvi a non, pastè avèk moun. An nan pastè. Gade m nan pastè. M avèk rad mayo sou mwen, pa vre? M avèk yon jip sou mwen. Avan l wè yon ti bout pantalon sou mwen, li obsève m. Jodi a m sonje l mete jip. Men l vin di m pa bon. Kijan pou m mache? Toutouni pou m mache, pastè? Men madam, se te Bondye beni w, n ap tann ou legliz la nan reyinyon dè manm. Ok. Ok? Apremidi a. W a joure m nan reyinyon pou w a fè m wont? N ap nou gen pou nou fè yon ti reyinyon avèk ou nan komite a. Ah, ok, pas. Pou kapab, kòm ou fèk konvèti, pou ka konprann lapawòl. Ok? Sè m? Ok, pas. Ok, pastè. Bondye beni nou, tande? Ok, pas. Bye bye, ciao, pas. Ok, pas. Madan pastè byen bèl, wi, pastè di. Ah, bon, di l mouri ou menm. Nèg sa son nèg ki bouzen anpil wi sista. Li toujou ap di moun bouzen. Nou pa konte, nou pa konte. Pase m depase la wi. Men m byen kontan wi, men kenbe la wi cheri. Si w jwenn yon nèg ap ba w kòb, se kenbe l, sentre l pi di. Anben ok, tchao madanm. Tchao, m pran ti poze m la. Dakò cheri. Ok. M pral rele Darline m bal on may ti zwika pou m mete sekirite l la lan cho paske sekirite sa bat kò l anpil dayè m gentan ba l anvlòp la e li pa ka di l pat genyen m pral rele Darline la epi m mete misye nan cho wi fò m mete misye nan cho fò m mete misye nan cho mwen. Kont mwen jodi a m pa wè pèsòn moun k ap pase non. Men kounye a m pral degaje m la m al lakay mwen, m wè lapli pral vini la. M pa ka ret nan lari a pou kont mwen. Pou m rete sèl mwen menm sèl la, fòk m al lakay mwen la. M rete gade m pa wè pèsòn moun. Oh, men moun k ap rele m. Alo? Oi. Todo. Manti. Enhen. Mantò. Li pa ban mwen, li pa ban mwen, men mwen m pa wè sekirite a non. Non m pa wè jodi a menm. Mezanmi! Anben ok, mèsi anpil, m pral jwenn avè l. Anben ok, dakò. Ok mon amour, ciao. Ok. Hey, bon m pa wè nèg sa non. Sekirite, m pral jwenn nan sekirite a. E sou zantray mwen li pase la pito. Gade yon sezisman kèt. Mwen ap chache? Wi, bonswa. Oh, bonswa, Darline. Kòman w ye? Mwen byen, kòman w ye menm? Mwen anfòm. Wi, ou t ap chache m, kisa w fè? Wi, m t ap chache w. Si fwa di m li bon bagay bon mwen, ou konnen mwen arive pou m peye kòb pou m peye kay. Woy, Si fwa pa di m sa konsa non. Si fwa bon mwen yon kòb men m gentan voye bay timoun yo andeyò men pa di m, li pa di m, li pa di m e pou gad kote si fwa, si fwa pyèje m avè w. Si fwa di konsa l voye li bon kòb bon mwen pou m peye kay. Non, si fwa bon mwen kòb pou m voye bay timoun yo andeyò, paske gen difikilte a timoun yo andeyò, ou konnen si m travay, e m pa wè timoun yo, men pa di m se pou ou, se pou Darline, m pase la, bon gade kay kot si fwa mete m. Men talè mwen rankontre avèk yon dam, li di se yon gason ki ba l yon anvlòp. Wi. Bon, mwen, men, si ta sa ou pase yo ye wi. Non, e pa di ou pa serye, men si, bon, si pa ta gen pa serye a, m kwè si fwa pa serye. Talè m kontre avèk yon dam, yon ti dam mwen byen la, ok? Li di m konsa wi, li ap griyen dan, li rete an chwa. Li se yon gason ki ba l yon anvlòp la pou l peye kay li, pou l al peye bil li. M pa panse ke se ou menm ki ta ka fè travay sa non. M pa panse mwen menm. Darline, e pa mwen ki ba li. Sa vle di m pa konnen, paske si frè a ban m yon kòb pou m voye bay timoun nan deyò, men li pa di m se pou Darline, ebyen, ebyen bon, ebyen la fò w rejwenn a Sifra a, paske mwen menm. A men Sifra genlè pa la, nan telefòn li sot rele m la. Ebyen sa k ap fèt la kounye a la. A men, se ou menm ki konnen, sa w pral fè avèk li, paske e kòb li kite mwen pou m peye bil. Ebyen la kòb la gentan andeyò. Andeyò, m pa gen yon lòt fanm m bay li. Non, m pa gen lòt fanm. A men antouka, se sa m dèyè ou menm mwen wè la m te vin la. Ebyen ok, lè m rankontre a Sifra, ke n ap kapab jere sa ebyen. Pou nou kapab, si frè pa rele w, si frè pa di w kòman bagay yo ye ankò. Ok, si frè vin rele m ankò, si frè vin rele m ankò, e, ose, sou zantray mwen pase w pa. Bon, men pa gen pwoblèm, ebyen ou pa konn jan bagay la pase. Ban m kòb la, paske m sot kontre avèk yon dam nan, dam nan di m konsa, l ap griyen dan li di l avèk yon anvlòp, se moun ki ba li. Bon, m pa konnen, men pa mwen menm. Alè, men Sifra tou, e konsa ou ka pase sou zantray mwen, m ka pase sou zantray Sifra tou. Ou konprann, paske Sifra, se yon kòb li te ban mwen, li pa t vin kite l pou ou. Ebyen, ok. Ebyen, Darline. A men ok. Ebyen ok. Dakò. Wa rele Sifra, tande. Dakò, cheri. M pa konn anyen de bagay sa yo. A men ok. Dakò, tchao. Tchao.